jis bezwen fè yon pase epi pou l ale. Li bezwen fè yon pase pou l ale. Wi. Ebyen cheri m nan, mari w la poko konn ak kiyès li jwenn nan. Poko konn ak kiyès li jwenn nan? Ah. Kyèt, hein. Ti fanm sa voye yon mesaj ki fòkè, man. Kyèt, mwen ki repons, mwen ki repons nan fè la. Mwen konnen, m ak Dok la, m ap fè l repons kanmenm. M va met pou li, konnen m fò. Ye, sa k pase, man? Mwen konnen m koz, man. Mwen ap mache tou dezole, man. Esplike patnè w pwoblèm ou, man. Ou gen pwoblèm, man? Bon pwoblèm, man. Ki pwoblèm ou gen la, man? Sa trakase, man. Di patnè w, man. Konnen, yon ti dam mwen renmen, gon lòt demwazèl k ap ban m pwoblèm, man. Sa mwen la? Bon, jodi an pral eksplike m sa w ap fè avèk demwazèl la lòt jou. La ba w pwoblèm. Bon, m la, man. La, la, lage, lage l nan men m. M ap jere sa pou ou, monchè. Pa gen pwoblèm. Lè pwoblèm nan, tankou w ap fè jalouzi, kòmsi w moun pa renmen rekonèt mwen. Men, kisa m ta fè pou w la, man? Mwen te gen patnè. Genlè sa, sa w di a genlè sa, m ap voye al pale avè l epi m ap rele ti dam nan vin fè wè w. Ah monchè, si moun ap pèsiste w menn, lage m nan bouda l menn, e sa l ye wi menn. Demwazèl la panse e vre. Moun nan piga, piga gaspiye, gaspiye w non menn. Bagay sa ap. Monchè, m ap jere sa baz, m ap jere l. Bon m di w m ap jere l monchè. Ou ka jere l. Ah, patnè m ou ye monchè. Depi w wè l menn, w ap pale avè l, epi pandan w ap pale avè l la, e m ap rele Nado, epi li ka wè l, li ka San pwoblèm, mwen se patnè m ou ye. Depi w di m sa menn, m ap jere tout bagay nèt menn. Ok, n ap mache. Men n ap mache nou prale menn. Li konn pase sou tè a, sou Men sa n ap fè, n ap mache ale? N ap gade, depi m wè l, m ap. Ka kwaze. Ah, pa gen pwoblèm monchè. Ou konnen monchè, n ap jere sa menn. Sa li menm? Enben sa, m ap kanpe la menn epi al pale avè l. Men ok, pa gen pwoblèm patnè. Yes, m ap jere sa pou ou. Bonswa ma belle. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, gras a Dye, wi. Bèl ti bebe w ap mache pou kont ou. Ah, ou konnen. Mon cheri, m pa ba w manti, m ta byen renmen pale avè w jodi a la. Ebyen pale non. Men pa gen pwoblèm. E ou konnen moto ap pase la. Se yon bèl timoun tankou w, m pa ta renmen kòmsi moto ap pase la, voye ti dlo sal sou w, ti pousyè sou ou. Ou se yon moun kòmsi Bondye rezève. Bon, m pral di w, fon ti avanse la. An mwen si ap pale wi. Ok, m pral fè avè l. Pa manti. Premye fwa mwen rankontre avè w jodi a la, bon, m santi kòmsi se yon moun anndan kè m ou ye. Serye. Anndan kè w? Wi. Ou si de sa w di a? Plezi. Jou m wè yon moun tankou w nan lavi mwen, bon, m prale met de jenou m atè, m ap louwe Jezi. Oh! Epi w pa mete l? Mwen m prè m fè tout bagay pou ou. M pap ba w manti, m gentan renmen w la. E vre? Serye. Oh, men bon wi. Men sa w fè cheri, w ap renmen avè m paske. M pa ko kwè. Wi. Ou ka fè m pase yon move jounen jodi a la wi. Oh, move jounen. Petèt sa w di m nan la wi. Sa senpleman ka fè w pase yon move jounen? Wi. Oh, ou pa nenpòt moun. M pap ba w manti. Oh, cheri, ou sa. Ou son, m pa bliye m di w sa deja, ou son moun kòmsi pandan m ap mache nan wout la, m santi m pral rankontre yon moun. Men moun m pral rankontre a kòmsi anndan kè m. M te serye. Anndan kè w? Wi. Kòman pou m pa wè sa? Bon, e kè m ou ta ouvri pou wè jan l ap dechire la. Serye. Ban m ap rete la, fò m fè kou sa jodi a la. Ti sa mèt m twòp. An palan de sa, ou ka di m kòman ou rele? Oh, non pa m se Sasou. Ok, mwen m se Magdo, m pap ba w manti, m renmen w anpil. M renmen m anpil. Se. Men kòm ou konnen nou se pitit Bondye, ou pa ta ka rayi m tou? Non, mwen m renmen w kòmsi nan sans pou vin mennaj mwen. Oh, jan gwo bagay la wi. Wi. Se, m pap ba w manti. Oh, mennaj. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Se bon, wè. Ou kòmsi delivre m la. Wè, wè, gade, m pa t ap santi m bon jodi a menm. Mesye, ou konnen, Ka fè yon ti pale la pase. Waw. Kyèt. M santi m ap viv mil che sèlman mesye. Se de lavi mesye. Oh, Jezi. Gen moun sou tè a, wi. Alo. Alo, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, gras a Dye, ou menm? Mwen trè byen. Silvouplè, jodi a m te rele w, m te bezwen w yon dènye fwa, silvouplè. Bezwen m pou yon dènye fwa, malgre tout sa ki pase, m pa deside ale non. Oh, silvouplè, bon, m vle met ajounou nan pye w jodi a la. Silvouplè, vin kote m se yon bagay, yon jis yon bagay m ap montre w. Wè m la, m met ajounou nan pye w. Non, ou rele m pou al fè yo bat mwen malgre tout sa ki pase, non m pa deside ale. Non, e pa bat ou, e pa, silvouplè. Bondye ap beni w, silvouplè, fè sa mwen. Epi kote m ap rankontre avè w la? Menm kote n te kwaze dezyèm fwa a. Byen dakò, m ap vini. Byen dakò. Jodi a m ap bon vre. Bèl ti cheri. Bon, e kòmsi Bondye pou ou l te kreye l menm. Ah, jodi a m te rele w paske akoz de sa ki te pase avè a, paske demwazèl la, la jis yon jalouzi initil paske sa l fè nan zòn nan menm. Jodi a la m pral montre w kisa sa ye. Kote w ye? Kote a te wè? Wi. Vin apwoche wè. Wè anba. Wè, e pa manti m p ap bay kounya. M konprann kounya, m konprann. M panse ou ka fè tout bagay kounya. Pa gen pwoblèm non. Kounya m ka swete m gen moun nan vi m. Wi. M ap fè ti mache, bagay. Dakò. An e sa ou fè? Bagay sa pa ka ret konsa. Fò m panse pou misye wi, m gen plan pou li. Gade yon zen mesye. Oh Jezi mesye, m wè tout bagay an Ayiti. Sèl ou menm m poko wè. Oh! Gade yon lavi mesye.